Hello, hello, fanatik mwen yo. Kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Mwen maten an, pral gen kraze bank maten an. M pa chwazi boul pou nou maten an, non. Men m espere ke maten an, tout moun pral kraze bank. Wè, si w dwe yon moun, ou mèt jwe avè l, òm pa Dye. Epi mèt friche yon kote, epi w ap vin peye l talè. Ok? M te mete 12 la, m oblije retire 12 la, kèt. Mwen ranplase l pa 37. Ok. Si w ta renmen rantre nan VIP a, ekri m nan 829 385 06 52. Ok. Wè, jodi a, m gon grenn maryaj m ap bay anndan VIP a, epi talè m ap vin ban nou prèv. Nou konn sa. Lè m di m ap ban nou prèv, e m ap vin ban nou prèv. Paske mwen menm lòm pa di, lè m di yon bagay mwen siyen, mwen siyen dèyè do l. E m kanpe dèyè do l. Tout moun konn sa. E tout moun konn sa m abitye fè mwen menm. Si w ta renmen rantre nan VIP a, ekri m nan 829 385 06 52. Silvouplè, pa rele m, pa mande m kòman m ye, paske gras a Dye, avè lòt yo, mwen trè anfòm, ok? Mwen espere ke tout moun pral fè kòb, biw biw, n ap wè pli ta. Silvouplè, pataje videyo a avè lòt zanmi pou kapab rive pi lwen, pou moun ki nan bezwen kapab wè l toujou, pou kapab fè kòb, ok? Donk ou pa gen kòb, antre nan VIP lòm pa di pou vin fè kòb. Lè yo pa respekte w, yo di w pa gen kòb, vin nan VIP a, m ap met bagay nan men w.